Sè Jacqueline, m pa wè w menm non. A pas, nou la, nou anfòm, ou konn bagay yo. Mwen te gen yon ti pwoblèm, se sa k fè nou pa wè. Demwazèl ki pral marye a, ki se pitit mwen an, li te gen yon pwoblèm ki te rive li, yon machin te frape l, nou te entène lopital avè l, tou sa, se sa k fè nou pa t wè pastè. Apre sa, nou oke, kounye a nou vini kote w, men ou konnen li frape anpil, nou pa t vini ansanm avèk li, se mwen menm ki vini, ki ap kanpe pou li, ansanm avèk mesye a ki se mari l li pral marye ansanm avèk li an, pas. Wi, pastè. Ok, m konprann. Ah, wi, pas, se mari l. Mwen byen kontan sè Jacqueline dèske ou retounen kote m ankò. M te wè m pa t wè w, m te gentan ap di genlè bagay yo kanpe. Mesye kòman w rele? Mwen rele James pastè. Ah ok ok, pa gen pwoblèm. Se mwen menm ki mari Fafa. Ah ok. Wi pastè. Ok sè Jacqueline, mwen konprann ou. Demwazèl la pa la se vre men yo pa konn fè maryaj san moun nan pa la. Men ou di ou la mesye a la men se pa ou avèk mesye a k ap pral marye. Se demwazèl la ansanm avèk mesye a k ap marye. Fòk tou de moun yo ta la. Mwen konprann ke ou di li frape men si se yon ti tan nou ka pran nou tann li reprann li. Just fè sa men fè yon bagay yon planifikasyon dèyè moun nan. Leta pa dakò sa. Èske se lè m pral rive legliz la kesyon m ap anvi poze moun nan, se lè m rive legliz la m pral poze l yo, se lè sa l pral nan di, swa l di non, swa l di wi, ki p ap fè nou byen. Ou konprann? Sa vle di maryaj la pa t gen okenn planifikasyon pou moun k ap asiste l yo. Ou ka konprann sa m vle di w la? Pas, mwen konprann tout sa w di yo, men fòk ou konprann mwen tou. Si li pa t gen yon pwoblèm, li t ap vini. Ou rekonèt mwen, se pa yon moun ou pa rekonèt, ou rekonèt pitit mwen an tou. Sa pa yon pwoblèm si w ede nou fè sa. Ede w la, sè Ok, se paske li pa byen ki fè nou pa vini ansanm avèk li. Men mesye a la, mwen menm kòm manman Vava, mwen la, m ap kanpe. Ok, mwen konprann ou sè Jacqueline. Se pa yon kesyon de mwen rekonèt ou. Men, si gen yon bagay ki pase, m pa reskonsab. Yo pa konn planifye bagay sa yo san moun nan pa la. Ebyen, pa gen pwoblèm Jacqueline. N ap fè maryaj la. Ok, pas. Nenpòt lè li yon ti jan, fè l vin kote m tou. Dakò, pastè, mèsi anpil. Madam Jacqueline. Mèsi. Dakò, mesye. Pwochèn fwa, demwazèl la oke. Alo, Roro, kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? Sa w genyen? Tèt chaje, menm mwen sa boulvèse m pitit. Bon m pa konn kisa m fè nan bagay sa non. Blonde pa konn kisa m fè nan moman yo la. Mwen vrèman tris. Bon Roro, reziye w se gason w ye pitit. Blonde silvouplè, retounen lakay li al gade kisa. Roro w serye? Ou serye? Blonde, m priye w an gras, ou kòmanse ede m. Kontinye ede m non bby. Roro, m kòmanse ede w se vre, m anvi wè Vava tou mwen menm. M anvi wè l, men franchman, m pa wè kisa m di w, m pap ka al lakay li vrèman. Ebyen ok, gade kisa w ka fè pou mwen. M kwè nan ou Blonde w ap ede m. Ebyen ok Roro, m ap gade men m pa fin di w wi. Dakò. Farah? Roro, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm kòman w ye? Mwen byen. Apa w pa al lekòl? M oblije pase lakay ou paske m wè m pa wè w lekòl la. Ah, m te gen yon ti pwoblèm se sa k fè m pa al. Ou pa chita chita non. Ok, pa gen pwoblèm non, paske mwen byen bezwen pale ansanm avèk ou. M ap chita? Ok. Dakò. Kòman w ye menm Roro? Mwen anfòm mwen e ou menm kòman w ye? Sa k pase? Paw m pa wè w lekòl la. Ah, mwen te gen yon ti pwoblèm se sa k fè m pa ale. Humm, ou te gen yon ti pwoblèm, ou pa p di m, men m konnen tout bagay. Kisa w konnen konsa? Sa l ye la? Oh, m konnen w avèk Vava pa ansanm ankò. Se rezon sa k fè w pa al lekòl, ni ou ni Vava nou yonn nan nou pa al lekòl. Kiyès ki di w sa? Kòman w fè konnen? Oh, koze a nan tout lari pou di m kiyès moun ki di m sa? M pa kwè sa non. Ebyen, ou fè kòmsi ou pa konn si Vava pral marye tou? M pa konnen sa non. Kòman w fè konn bagay sa? M pa konn bagay sa non. E sa w gen? Ok. Farah, kote w sot a koze sa? Wo, mwen konn bagay yo. Ou pa bezwen kache, mwen konn yo deja, ok? Kisa w konnen konsa? Kounye a w avèk Vava pa ansanm. Ou ka avè m kounye a wi. Farah, m te kwè w gen mennaj. Kòman m ka avè w kounye a? Wi. Mwen menm ki te di w m gen mennaj? M te prezante w yon mennaj? Bon, mwen konnen w gen mennaj, Farah. Oh, pa fè sa. Pa fè kisa? Farah, tanpri pou mwen tande. M konprann ou nan kisa? Wè, m pa vin la pou granmesi, ok? Wowo se ou m vle. Kòman se mwen w vle a, Farah? Ou pa konnen m gen mennaj? E ou menm ou gen mennaj tou. Farah, mwen konnen w gen mennaj, ok? Sa w ap fè a pa bon, paske w gen mennaj. Mwen la ou la, w ap di mennaj. Se pa mennaj mwen ki la ok. Dayè met mennaj la de kote. Epi se ou m vle pou mennaj mwen. Mwen menm ou vle? Gade m byen, ou pa wè se mwen menm ki ka mennaj ou? Se mwen k ka posede w. Ou panse si se mwen avè m ou te renmen, mwen t ap fè w sa Vava fè w la? Farah dezole. Ou gen mennaj e menm si m pa ta avèk Vava, m pa t ap janm avèk w paske w gen mennaj. Pa fè sa cheri. Ou konnen se ou m vle Roro, pa fè sa. Farah tèt ou kilè cho, ou sot bwè? Ebyen ok, men yon sèl bagay, m ap tann repons nan men w ok. Michou! Ti Richa? Oh, antre non! Michou kòman w ye? Sa k ap fèt? Ah, mwen anfòm wi Ti Richa, mwen la. Ok, Michou sa w te fè la? Apa m soti avè w, ou vire w ale kite m. M pa t gen lechwa non Ti Richa. Sa w wè m fè a se sèl li m santi m te ka fè. Ah Michou. Chita non pou nou ka pale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M tèlman sezi. Tèt chaje Michou. Bon Michou, mwen se zanmi w, si w te esplike m sa, ou te ka wè sa pa t ap pase konsa. Ou gen yon bagay konsa w kenbe l sekrè pou w sèl ou. Gade, men m rekonèt James. Tricia, sa pa t vin nan tèt mwen pou m te di w non moun nan. Epi, m pa konn si w te konnen l, Tricia. Si m te konnen w rekonèt li, m te gen dwa di w sa. Bon, Tricia, m pa konnen. Ou wè James sa, nou gen ennan n ap pale nan telefòn. Ennan sakrifis. Men li toujou voye kòb pou mwen. Ok. Se depi lè m pa janm tande James. E depi lè a m kòmanse ap soufri. Bon se li m te gen Tricia m pa t gen lòt moun. Tèt chaje Ou konprann? M pa t gen lòt moun. Se sèl li m te genyen. Ok. Imajine w. Epi pou m ta rankontre avèk James. Pou m ta rankontre ansanm avèk James. Se sa li di m li pral marye avèk yon lòt fi Michou li pap ka fè anyen pou mwen. Kijan ou panse m te ka pran sa? Hein, pou m te rete toujou? Non, Tricia m pa tap ka rete. M te oblije ale, m pa tap kapab. Ok Michou, mwen konprann ou. Mwen konprann tout sa w santi yo. Men, poukisa li chwazi ède w? Ou di w pa bezwen èd li. Mwen panse si w te pran èd li, li t ap fè w byen anpil. Manman w deja malad, Michou. Ou se zanmi m. Dirijan, yon moun, nenpòt moun ka ede yon moun. Men se pa yon moun ou te gentan nan relasyon ansanm avèk li. Ou te gentan ap bati plan pou avèk moun sa. Se moun sa kounye a k ap marye avèk yon lòt fi e kiyès li chwazi pou ede, se mwen menm? Ah, m santi sa biza. Tèt chaje. Mwen konprann ou Michou, sa gen dwa blese w anpil, men se pa fòt li. Si l chwazi ede w, m panse w te ka asèpte avèk sa. Manman w malad, e mwen se zanmi w mwen ka ban w bon konsèy. Men sa pa nan lide m. Pou m kite James ede m. Ben, m pa ka di anyen non. Se ou k mèt tèt ou. Desizyon an nan men w. Èske w pa konnen ak moun l ap marye a, Tricha? Non, mwen pa konn ak kiyès. M pa konn moun nan non. A Tricha. Oh, moun nan se zanmi w li ye. Oh, li gen dwa zanmi m Michou m pa konnen, si l pa montre moun nan kòman m ap fè konnen? Ok, m panse w te konn ak kiyès l ap marye a wi. Non, m pa konn kiyès. Li sèlman di m l ap marye men m pa konn kiyès. Èske w kwè moun nan rete nan zòn nan Tricha? Nan zòn kote l rete a? M pa konnen, m pa konnen. M pa konn moun nan. Ok. M pa ka ba w enfòmasyon de li paske m pa konnen l. Pa gen pwoblèm Tricha. Se ki? Jacqueline wi Cassandra. Oh Jacqueline! Rive non! Oh pòt ou fèmen wi. Ou mèt ouvri pòt la li pa fèmen. Ah ok pa gen pwoblèm. Ok. Bonjou Cassandra. Bonjou, kòman nou ye? Bonjou madam. Nou anfòm. Ou pa chita? M ap chita wi, mwen vin pale yon bagay ansanm avèk ou. Ou manke pa jwenn mwen la paske sòti m ta pral sòti. Oh, se vre? Ki mirak? Tèt chaje. Kòman ki mirak Cassandra? Poukisa w di sa? Oh, fò m ta di ki mirak paske m pa konn wè w vin isi a. M pa konn depi kilè w vin bò isi a. Se vre? Enben yon lè pou m te vini. M wè se bèl w ap fè. Bon, ou konnen bagay yo se konsa. Ou pa ka lage kò w, ou ap fè ti bèl ou. E ou menm, ou vrèman bèl tou. W ap fè bouboul, w ap bèl. Se vre? Tèt chaje, mèsi. Ok. Oh, ou gen mari kounye a Jacqueline, kounye a m wè w ap mache, ou pa mache pou kò w non. Se pa mari m Cassandra, se pa mari m ok. Oh, ok. Okontrè, se pou sa wi mwen vin pale ansanm avèk ou la. Paske Vava gen pou l marye. Se mennaj Vava. Dezole, m pa t konnen. Ok, se mennaj Vava. Oh, Vava pral marye? Wi, Vava pral marye lòt semèn. Se paske. Ok, ok. Kounye a mwen vin kote w, mwen te vle se ou k pou te marenn Vava. Se sa fè mwen deplase, mwen vin kote w la. M pa konnen èske w ap la, èske w ap ka fè l, m pa konnen. Tèt chaje Jacqueline. M byen pa gen pwoblèm non. Dayè nou la lontan, ou se zanmi m. Si w di m sa, m pa ka pa ede w fè sa. M pa gen pwoblèm, m ap fè marenn nan pou ou. Ok. Mèsi anpil Cassandra. Mèsi anpil. Mwen konnen w pa t ap refize m. Pa gen pwoblèm. Mwen ou te gentan konnen, depi w te vin kote m, m pa t ap refize w. E sa menm, se baz mwen ou ye. Ou pa t ap janm refize m. Ok. Ou te gentan konnen m pa t ap refize w. Men ou pa prezante m mesye a non. Ok, mwen se James. Ok, ok. Mwen se Cassandra. Ok, madam Cassandra. Mwen byen kontan pou w mesye James. Men m ta swete tout bagay pase trè byen. Mwen kontan paske nou chwazi m kòm marenn nou pou prezante maryaj nou, mwen vrèman kontan. Ok pa gen pwoblèm, map diw mèsi anpil tou paske ou chwazi marenn nou, mwen pat panse avèk sa jan ou resevwa nou lakay ou, mwen vrèman kontan, mèsi mèsi anpil. Ebyen Cassandra nou pap rete non. Ebyen pa gen pwoblèm non Jacqueline. Makomè. Fò m kòmanse di w makomè. Pa gen pwoblèm makomè. Pa sa menm. Mwen pral sòti tou. Yon bagay m ap tann la pou m ka sòti. Ebyen oke makomè. Pa gen pwoblèm. Ebyen dakò. Dakò fiyèl mwen. Salye Vava pou mwen. Ebyen oke, n ap wè. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be. Kòman w ye menm ti cheri? Mwen byen wi, m pa janm wè w. Ou pa janm vin lakay la ankò. M wè l li pap pa fè m ri. Kòman w rele menm? M rele Ti Zoulit. Ok, Ti Zoulit m rele. Wi. Ok, ou gen yon bèl non wi. Wi, tout moun di sa wi. Yon bèl non. Manman m ki ban mwen. Ou te vle m vin lakay ou? Ou pa t wè kisa marenn ou te fè? Wi. Marenn an konsa ye, l ap mache joure tout moun. Ah, marenn an se yon moun tèt cho li ye, m pa p okipe l. Ey, tèt li pa cho non, li konn sa l ap fè a wi. Ey, pa wè wè marenn an. Mwen m pran l pou yon moun tèt cho. Paske tèt li pa cho, sa l ap fè yo, li pa t ap janm fè yo. Tèt li pa cho, gen lespri. Vava pa pi mal non, li kouche. Mezanmi, Li pa gen telefòn? Li pa gen telefòn non. Telefòn nan pèdi. Oh ok. Sa fè m ap rele l m pa janm jwenn li nan telefòn. Chak jou m rele l m pa jwenn li. Li pa gen telefòn. Marenn m tèlman anvi wè tifi a, m pa konn kisa m fè pou m wè l non. Èske w wè l mache sou pye a? Wi, li mache kounya a wi. Li mache. Ok ok, mèsi Bondye. Wi. Mwen byen kontan. Di Vava. Blonde. Sonje nonm li di se Blonde ki ap mande pou li pou l fè tout fason pou l rele m nan telefòn. Wi m ap di l sa. Ban m al konn lakay ou pou m ka vin di w m di sa. Ban m al lakay ou. Oh, ou ta pral konn lakay la? Wi. Nou pa gen machin, m pa vle pou marenn ou al kale w. M ka mache, m ka mache. Wè si w te vini avèk machin nan, li t ap byen al konn lakay la. M ka mache apye, wi. Non nou pat konn si nou tap wèl. Si nou te konnen nou tap vini avèk machin ou konprann. Nou pat konnen. M kontan wèw wi, salye Vava pou mwen tande, di Vava se Blonde ki ap mande pou li pou fè tout fason poul relem. Ebyen ok map dil sa. M pral konn lakay ou. M pa vle pou marenn ou kalew. Li pap kalem nan marenn an pa la non. Ebyen ann ale. Wi, m ap gentan vini. Vava voye w lakay la. Tankou lè w pral nan mache, ou ka gentan fon rive lakay la, ou konprann? Wi, chak jou marenn m voye m nan mache, chak jou. Ebyen ok. M ap tou rive lakay ou. Wi. Tèlman m renmen l wi, li entèlijan. Wi, e marenn m ki renmen di m egare. Wi, m lekòl wi. Ok, marenn ou resi mete w. Woww kisa wap fè? Tout sa m diw pou fè ou pa vle konprann mwen e kounye a kisa wap fè? Esplike m sa wap fè? Mwen m pa m pa ka pale ankò non tout sa m diw ou pa vle tande. M pa wè kisa m fè non zanmi m. Se paske ou pa nan plas mwen, si w te nan plas mwen ou tap konprann tout sa m di. M konprann ou baz, m konprann ou. Fè yon bagay. Sèl wè Vava pou m ta wè, men apresa m pa ka fè anyen, mwen di w sa deja, mwen pa ka antre lakay li men fè nenpòt bagay ok. M konnen w pa ka antre lakay li, men e te mwen menm ou menm, ou wè Jacqueline m t ap kidnape l. M t ap kidnape l pou lòd. Wi. Sa pa yon pwoblèm non. Ou pa konnen m se yon kidnapè. M konnen w pa yon kidnapè men sa pa yon pwoblèm. Ou di m kidnape Jacqueline. Anben fòk ou eseye. Ebyen kisa w ap fè? Woo sa w wè m di w la, se li menm pou fè pou jwenn yon solisyon ansanm avèk Jacqueline. Non zanmi m, non, mwen p ap ka fè sa. Mwen pa yon kidnapè e m pa t ap janm fè sa tou. E menm si m ta yon kidnapè, mwen renmen Vava anpil. Manman an deja manman l nèt. Ou konn sa? Jacqueline deja manman Vava nèt. Li mèt jan l te ye, jan l pa t ye, li manman l nèt. Ou panse si yon bagay konsa ta rive manman Vava, M konnen l pap fè l byen, m konnen l pap fè l byen, men se solisyon w bezwen. An menm tan, moun sa se pa Jacqueline? Men li avèk yon mesye. Ah bon? Ou wè l ki kote w wè l? Pa li ap pase l avèk yon mesye. Genlè nan ba a yo vini? Pou di se li, m pa kwè se li non. Men m wè l avèk yon mesye. Wi se li, men bon m konnen w rekonèt li. Wi mwen rekonèt li, e mesye sa mwen wè ansanm avèk li an? M pa konnen. Li ka e se mennaj Vava a wi. Wi li ka mennaj Vava. A monchè, kòman mennaj Vava a? Li pa ka mennaj Vava o, sa w ap di konsa? M pa kwè si manman Vava t ap fè yon nèg pou Vava se nèg sa l t ap fè pou li. Sa l gen l pa ka fè l pou li a. Gen dwa se moun pa l. Wi o, mwen t ap chache sa, mwen jwenn li la m ap tou pwofite. Ok, sa w pral di l la kounya? M pa pral di ansanm avèk li, m ap jis mande l pou Vava. E sa. Jan w kapon sa. Ok, ann ale, ann al kote l. Pinga w pa di anyen non Roro. A monchè, ou pa fè m konfyans? M fè w konfyans men. Bonjou mesye dam. Bonjou Manman Vava, mwen di w bonjou ou pa reponn, sa k pase? Oh, e si m vle m reponn wi. Ki moun ou ye w ap di m di m bonjou m pa reponn ou an? Ou pa rekonèt mwen? Ok, m pa vini pou tout diskisyon sa yo. Silvouplè w ka di m kòman Vava ye? Vava anfòm gras Bondye. Li anfòm, ok. Sa w t ap di ankò? Pou Vava w te vin mande la? Vava anfòm. Men ki pwoblèm nou? Pale ansanm avèk ou ok. Kite m pale ansanm avèk dam nan. Se pa avè w m ap pale. Poze w ok. Ou pa konn sa k ap fèt la, poze w. Ou gen dwa konnen wi, men poze w. Jacqueline ou konn sa k pase? Bat pou Vava gen yon bagay ki pi mal ke sa w fè rive l la. Manmi, e mesye sa yo, ki moun yo ye? Ou konnen yo? M pa konn je nèg yo non. Kilè zanmi lekòl Vava? Zanmi Vava? M pa konnen yo. M pa konnen. Bon, kote m konnen nou? Sa nou gen nou soumoun konsa? Nou wè moun chita ap pale, nou pa menm konn kisa moun ap di. M konnen nou. Ah bon? Si Vava gon pwoblèm nap vin mare m, kòm se chimè nou ye, bandi nou ye, map tann nou tande, map tann nou. Jacqueline, wè m pap baw manti, se Roro kap jwe avèk ou. Wè si se mwen menm ou te jwenn, sa pa tap bèl pou mwen avèw menm. Tankou nèg sa mwen la, nèg ou nèg Vava? Kòm m tande Vava gen poul marye, nèg ou oubyen nèg Vava? Zanmim ann jere bagay yon lòt fason ok gen respè pou dam nan se li ki pa gen respè pou moun mwen menm m gen respè pou li. M pap derespektel men respè m gen pou ou paske w se manman Vava. Se Vava k fè sèk nou, se non Vava pou nou lonmen. Jacqueline, Jacqueline, Jacqueline kisa? Jacqueline kisa? M konnen nou, kòman fè nou konn non m konsa? M kwè janm wè jenn gason soumoun konsa non, nou m konn non nou? Se pa fòt nou non, e Vava k fè sa. Si Vava pat nan zanmitay ansanm avèk nou, kisa k te ka rive? Jacqueline ou konn sak pase? Bann soumoun. Bat pou Vava gon bagay ki pi mal ke sa w fè rive l la. Si Vava gon pwoblèm nap vin mare m, kòm se chimè nou ye, bandi nou ye, map tann nou tande, map tann nou. Vava! Vava! Sa w genyen ti zoulit? Ou fè m sote wi. Vava, m sot wè zanmi w lan. Zanmi w lan, li mande pou ou. Se vre? Wi, li mande pou ou. Ou pa di l m pa gen telefòn? M di sa wi, li tou moutre m lakay li. M konn kay wi Vava, li gon bèl kay. Oh! Ou konn lakay li ti zoulit? Wi, sa li moutre m lakay li. Ti zoulit, si manman m konnen l ap cho wi. Li pap konnen. Li pap konnen Vava. Li pap konnen non. Pinga w di sa non. Ok. Ok, demen si Dye vle m ap voye w lakay li. Wi, i di konsa pou voye m lakay li. Non, manman m p ap konnen. Wi, pinga w di marenn m sa. Voye m lakay. Dakò cheri. Wi. I gon bèl kay Vava. Marenn m gentan vini Vava? Pinga w di marenn m Non, li poko vini non. Ah ok. Ok. Enben ale non, al regle travay ou pou lè l vini pou l pa kale w. Wi, wi m pral fè travay. M pral fè, pinga w di sa non Vava. Ok. Gad on ti zoulit. Li gentan rive jis kay Blonde. Malgre l gen ti defo l, li renmen m anpil. Men yon tanbou de mouda ti zoulit ye. On lè l pou mwen, on lè l pou manman m. Demen si vle m ap voye l kot Blonde. M ap ekri yon papye m voye bay Blonde. La fè Roro jwenn li. Vava, ou konn sa k pase? Si w te konn tande lè manman w pale avèk ou, ou wè wont sa m sot pran la, m pa t ap janm pran l. M di w sispann annafè ansanm avèk chimè sa yo. Jenn gason sa yo, yo pa moun. Se chimè yo ye. Lè yo pran pòz moun, yo pa moun vre. Si w te konn tande m, pou di sa t ap rive? Sa k pi mal la, devan ankò. Devan James, li pa konn kòman pou l pale avèk moun. Kòman w santi w kounye a? Pwòp manman w pou jenn gason ap leve men nan figi l. Ki moun sa a? Jenn gason m tande k ap rele Roro a. Li oze leve men nan figi m, pa vre? Kiyès moun ki koz sa? Kiyès ki koz sa? Roro? Roro menm. M pa konnen Roro chimè non manman. Janm konnen l chimè. Ou pa t ap konnen non. Ou pa t ap konnen chimè. Ou konnen yo? I ba w kalòt. Èske si w te tande m sa t ap. Ou kwè sa w ap di a? Si w te tande lè manman w pale avè w sa pa t ap rive la. Sa k pi mal la devan James ankò. Pil moun ap asiste. Nan ki sa w mete m kounye a la Vava? Kounye a w mete m pou jenn gason ap lave men nan figi m. Manman, Roro ba w kalòt, nan ki sa w te ye avè l? Sèlman l rete l ba w kalòt? Ou konn politik li. Epi m pa konnen Roro yon moun konsa non manman. Ou pa konn yon moun konsa, ou konnen l? Ou konnen chimè a? Ou pa konn yon moun konsa? Èske w konnen l? M pa renmen lè w ap di lè w ap di Roro chimè, li pa chimè ok manman, li pa chimè. Kisa l ye l pa chimè a? L ap leve men sou granmoun ou di l pa chimè, kisa l ye? Aprè chimè ou ta ka. Ou di Roro ba w kalòt. Aprè chimè ou ka bay moun sa, ki non ou ka ba l ankò? Bandi. Pa gen pwoblèm Vava, kòm se ou k lage yo, m ap jije avè l kanmenm. Ou serye manman? Si m serye. Ou kwè Roro t ap fè yon bagay konsa? Ebyen oke, pa gen pwoblèm. On sèl bagay, m di w Vava, l ap peye m sa trè chè. Oke, l ap peye m sa, sa l fè a. Kòm se ou menm ki lage l nan kò m. Kisa James di kounye a? Kisa pou James te di? Ou deja pèdi James, m pèdi James. L ap peye m sa wi. Manman, kisa w pral fè l kounye a? Kisa m pral fè l? Wa gitan konn kisa m pral fè l. Wa gitan Men manman, si w pa ta anmègde l, m pa kwè l te ka ba w kalòt non. E m poko janm kwè paske m pa konn Roro moun konsa. Ok, kounye a w ap pran pou li. W ap pran pou li, pa vre Vava? W ap pran pou li? Ebyen pa gen pwoblèm pitit mwen. Se ou k te voye l, pa gen pwoblèm ok. A manman, L ap peye m sa. M ap pran pou li, e pa pran m ap pran pou li. Kisa w ap fè la? Se manman m, m pa ka pran pou li si l ta ba w kalòt. Mwen jis di w m pa kwè. Ou pa t ap janm kwè non. Si se mwen menm i te di w ki bay kalòt la ou t ap kwè. Ou t ap kwè. Enbyen oke pitit mwen. L ap peye m sa l fè a. Se ou k lage l, l ap peye m. Se ou menm pou m gon sèl pitit pou koz mwen m ap mouri. Roro bay manman m kalòt. Franchman, mwen flou. Paske m pa konnen Roro moun konsa. E si Roro ta bay manman m kalòt, ki dwa Roro pou l ta fè yon bagay konsa? Manman m se manman m, menm si l ta fè m tout bagay, m p ap janm dakò yon moun leve men nan figi l. Ok, m pa sipoze pran l konsa. Paske manman m deja rayi Roro, m kwè se manti manman m vin fè sou li. M p ap pran se yon verite. Kounye a men manman m di m l ap jije avè l. Ki jan de jijman l pran manman m pral fè avè l la? Men mwen wi marenn! Ti Zoulit, genlè w pa fè okenn travay nan kay la? Ki eta m wè kay la ye la? Sa k pase? Kote w te ye? M te fè travay wi. Chat pran lang ou konnya, ou te fè travay? Ti Zoulit, genlè ou pa t janm vin sot nan mache a? M pa m pa tèlman rete non marenn. On ti kal rete m te fè. M pa t fè anpil rete non. Sa Ti Zoulit ap rakonte m la a, ou pa t fè l, m konnen m di w lè w ay nan mache pinga w rete. Marenn, m pa t fè anpil rete vre non, ti kal wi. Ok, m pral jwenn avè w. Mwen di w lè w ay nan mache, pinga w rete. Epi al met ajenou m pral jwenn avè w. Marenn, m pral kouri fè travay yo vit pou w pa kale m. Ou pa bezwen kale m marenn, m p ap fè sa ankò non. Gad fè figi tifi a. Ay di Vava m ap rele l. E fini m pral jwenn avè w. Wi, m al rele Vava. Chita non Vava, chita m ka pale ansanm avèk ou. Non, mwen p ap chita, ou mèt pale m ap tande w. Ou p ap chita? On sèl bagay, ou wè kisa k sot pase la? Ou wè sa k sot pase a Vava? Se paske ou pa vle tande m wi pitanm. Manman, sèl sa m anvi konnen, ou kwè Roro ba w kalòt? Vava, w ap rale pou li toujou? W ap rale pou li toujou Non manman, mwen di w sa deja, mwen p ap rale pou li. Paske m pa konnen l on moun konsa. Ou konnen l Vava? Vava ou pa konnen l ou di w pa konnen l on moun konsa. Si m konnen l? Wi, mwen konn Roro trè byen. Ou konnen l trè byen, pa vre? Ou konnen l trè byen. Hum. Pa gen pwoblèm pitit mwen. Ok, brèf, e poukisa w rele m la menm? Vava pitit fi m, mwen rele w pou m ka chita pale ansanm avèk ou. Se mwen k pou chita pale avèk ou, pa gen lòt moun ki ap fè l. Ok? Vava, mwen gintan sot kot pastè, mwen sot kot marenn, m gintan planifye tout bagay, ok. Maryaj la, se li menm ki rete la pou nou fè. Tout bagay gintan planifye, ok pitanm? Manman, mwen di w sa deja, mwen pa renmen James. Ou pa konn lè yon moun pa renmen yon moun? Vava? Poukisa lè yon moun pa renmen yon moun, nou fòse moun nan ret avè l? Vava m pa fòse w. M konnen m te pale avè w deja. M konnen m te esplike w tout bagay deja. Ok, bagay sa k sot pase la, si se James, li t ap fè l? M konprann ou, li gen dwa pa ta fè l, men mwen pa renmen l. Vava, tande manman w non, m te pale avè w. Konprann manman w cheri. Poukisa w pa vle konprann mwen? M pale avè w, nou planifye tout bagay, w dakò avè m. E kisa w ap remèt mwen kounye a la? Vava, konprann manman w tande, mwen soti kot marenn nan, Cassandra wi ki ap marenn ou. Vava silvouplè, pa kite manman w soufri non pitanm. Konnen se ou sèl mwen genyen, dakò a sa manman w di w non pitanm. Vava poukisa w ap fè m sa? Pou jan w konnen mwen renmen w Vava, pa fè manman w sa non pitanm. Vava piga w fè m sa non Vava, tande manman w lè manman w pale avè w non. Ebyen ok manman. Ok, ou pa bezwen kriye ok. Pa gen pwoblèm, m asèpte avè w. Ou dakò? Oh, ou dakò pitit fi m? Men yon sèl bagay manman. Mèsi anpil. Ben an pou mwen, m al la pou ou. Ah pitanm, pa di manman w sa non. Pa di manman w sa non. Pa gen okenn mal k ap rive. Wi manman, mwen asèpte. Ebyen ok pitit fi m. Mwen renmen w anpil. M p ap janm sispann renmen w. Dakò pitanm ok manman w pap kriye ankò mèsi anpil. Rebeka. Rebeka, poukisa w pa rele m avan w te vini? M pa di lè w ap vini fòk ou rele m? Bonjou Jay. Bonjou Rebeka. Sa w ap di m la? M te sipoze rele w avan m vini? M ap vin lakay mennaj mwen. M oblije rele w pou m vin lakay ou? Rebeka ou pa konprann mwen non. Se pa mwen sèl k ap viv nan kay la non Rebeka. Fòk ou konprann. Sa Jerry ap ban m kenbe pou lè? Kòm e pa ou sèl k ap viv nan kay la, sa m pral di pou moun ki ap viv nan kay? Ki mele m. M konnen sa pa mele w. Men Rebeka fòk ou tande lè m pale avèk ou. M konnen sa pa gade w. Ebyen, avè yo w ap rete? Si se avè yo m ap rete, konsa w chwazi pou di l? An nou antre tande Jerry. Rebeka, M pa vini pou m te kanpe deyò a. Ti sè m nan chita la wi. Antre m ap antre, m p ap pale deyò. Rebeka ou krezi! Bonjou, bonswa mon amour. Kòman w ye? Mwen espere ke ou anfòm. Mwen ap fè w konnen ke mwen ta pral lakay ou, machin te arive frape m. Men gras Bondye, mwen anfòm. Wo, m ap ekri w lèt sa a, mwen vle remèsye w pou tout sa w fè pou mwen. M ap remèsye w pou lanmou ke ou te konn ban mwen. M ap remèsye w paske ou te renmen m. Wo, mwen te renmen w tou e m ap toujou renmen w. Cheri, se avèk anpil dlo nan zye m ap ekri w lèt sa. Mwen vrèman dezole ke nou p ap ka kontinye ankò. Paske mwen rive nan yon moman, mwen santi m fèb, m pa kapab ankò. Mwen te pwomèt ou m p ap janm lèse w, konsa w te pwomèt mwen tou ou p ap janm kite m. Wowo, mwen vrèman dezole. Cheri, mwen swete w kouraj. M ap priye chak jou pou Bondye fè w jwenn yon fi ou renmen anpil e ki renmen w anpil menm jan mwen te renmen w lan. Nan moman m ap ekri w la gen yon lapli ki ap tonbe. Hum. Mwen sonje yon lè mwen te al lakay ou, lapli te bare m. M pa bezwen di w kisa k te pase, ou konprann. Wo, ou te toujou di premye pitit nou se yon fi pou l ye, pou l sanble avèk mwen, pou jan ou renmen m. Mwen ap fè w konnen, premye pitit mwen, m ap espere ke se yon gason pou l ye, pou l sanble avèk ou. E m ap fè w konnen ke mwen ansent. T-Blood, mwen renmen l anpil. Mwen p ap janm sispann renmen l.